Mezanmi, men mwen la nan Tanp Salomon, kote nou pral mete tèt ansanm ak pastè bò isi a, anfas tanp lan, pou nou priye pou Bondye beni lavi w. Se pou ou, kote w ye a, mete tèt ansanm avè m nan lespri, epi sa k Bondye gen pou fè nan lavi w, si w aprann mete lafwa w an pratik, tankou Abraram te fè. Abraram, li te sèvi ak lafwa l an pratik. Se pa yon lafwa sèlman nan bouch. Paske lafwa nan bouch, li pa vo anyen. Se kòm Bib la di, lafwa san aksyon, se kòm yon kò ki mouri. Lafwa san atitid, se yon lafwa ki mouri. Men, ou menm ki mete lafwa w an aplikasyon, fè konfyans nan Bondye, sa li gen pou l fè, li va fè nan lavi w. Dakò? Mete tèt ansanm avè m nan lespri, e sa k Bondye, mwen kwè Bondye va fè bò isi a, li va fè bò kote pa w la. Dakò? Ke Bondye beni nou tout. N a wè.